Gen de krikèt ki anvayi rekòlt pèp la, tout sa ke yo te plante, tout fwi yo te plante, tout jaden rezen ke yo te genyen, ebyen, te gen krikèt ki te vini, ki devore tout rekòlt yo. Ebyen, pandan ke bèt yo vini ensèk pou devore tout rekòlt pèp la, ebyen, Jowèl ap anonse atravè fason krikèt yo ap devore tout plant ke pèp la plante, ebyen, l ap fè yo konnen se yon jijman ki ap devèse pa rapò avèk dezobeyisans yo. Legliz la, avèk tout sa ke yo fè, tout fason yo kreye pou yo reyisi, ebyen, pwofèt Jowèl vin anonse yo le jugement à venir atravè dezobeyisans yo. Men, mes bien-aimés, sa ki enpòtan pou nou, wi, il est vrai que Dye ap jije pèp la, Dye ap pale avèk yo atravè Jowèl pou l ap di yo, o, jijman sa a, pa gen moun ki ap ka sibziste, jijman sa a, l ap tèrib. O, n ap fè fas, n ap atire kòlè m pa rapò avèk fason n ap sèvi m. Jowèl ap pale avèk pèp la. Li di, nou pa wè tout sa n ap antrepran, tout aktivite ke nou genyen, y ap depafini, yo prale, tout plant, yo pa grandi, yo pa donnen, yo pa pote fwi, paske peche nou yo ap vin plis. Men gon bagay, gen twa rezon fondamantal ki pèmèt ke Jowèl ekri liv sa pou l pale avèk pèp la. Pa bliye ke nou di l ap avèti yo sou jijman Bondye. E nou wè depi odebi, ebyen, Dye kòmanse ap frape yo. Tout travay ke yo fè, o, tout sakrifis ke yo fè, yo pa ka pote fwi. Ebyen, mes bien-aimés, atravè fason ke le jugement de Dieu ap anonse, jijman de Dye ap egzekite sou pèp la, ebyen, gen yon lòt bagay, gen yon lòt rezon. Ebyen, Jowèl pral fè apèl avèk pèp la a la repantans. Wi, tout sa n plante, yo detwi. Wi, tout plant yo, tout sa ke n ap antrepran, pa gen pwogrè, se pèt ke n ap fè. O, paske n ap demere dans le péché. Men kounye a, gen yon apèl k ap fèt. Gen yon apèl pou yo repanti. Legliz lan la, la repantans pou l ap di yo, o debi de tout sa ke n ap fè, o debi de tout fason n ap fè echèk, paske n ap demere dans le péché, ebyen, m ap anonse nou, retounen vin jwenn Bondye. Sa se dezyèm rezon fondamantal liv sa ekri. L ap anonse jijman, epi anndan jijman, l ap rele yo vin jwenn Bondye, ki se larepantans. O, chanjman de direksyon, larepantans, chanjman de la wout, larepantans. Ebyen, l ap di yo, fason n ap viv lan pa bon, fason n ap fonksyone a pa bon. Ebyen, lefètke n ap viv konsa, nou pa wè se pèt, nou pa wè pa gen gen, nou pa wè tout sa ke n ap antrepran, o, se pèt yo ye, lavi timoun yo ap pase mal, c'est le péché. Se konsa ke Lespri Bondye, amèn, ap anime Jowèl. Ebyen, l ap di yo, o debi de tout fason ke n ap viv, o debi de tout fason n ale odela, retounen vin jwenn Bondye, ki se larepantans. Se la m vin konprann lidè legliz yo pral di, retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Ebyen, aswè a, mes bien-aimés, nou wè dezyèm eleman, retounen vin jwenn Bondye avèk tout kè ou, se repantans. Epi, twazyèm rezon an, Jowèl ap anonse la restorasyon avèk espwa. L ap anonse restorasyon avèk espwa. Wi, odebi se pèt. Men, kondisyon, si nou retounen, men kondisyon an, vin jwenn Bondye, l ap restore nou. Legliz la, si nou retounen vin jwenn Bondye, alelouya, avèk tout kè nou, wi, te gen pèt vre, wi, n te pèdi, pa t gen gen, Ebyen, m ap restore nou. Tout sa n te pèdi, n ap rejwenn yo ankò. Oh, tout bagay ke nou t ap fè, se pèt. Ebyen, lòske nou retounen, ebyen, retou sa, m ap restore nou, m ap fè nou vin pi nèf. Ebyen, nan kontèks sa, m vin konprann aswè a, mes bien-aimés, Dieu à la recherche des hommes. Dye ap chèche legliz, gran chan misyonè. Dye ap chèche les dames. Dye ap chèche les responsables. Wi, an nou ta di, o debi ane a, gen anpil bagay ke ou te fè ki kontrè avèk volonte Bondye. Gen anpil bagay ke ou te fè. Oh, ou ta dwe fè fas avèk la colère de Dieu. Ou pa ta dwe egziste ankò. Men aswè a, yon dènye mesaj, dènye dimanch nan yon ane, w ap tande yon mesaj konsa. Tout sa ke ou te fè ki pa t bon, tout sa ke ou te fè ki te kontrè avèk volonte Bondye, tout sa ke ou te fè, oh, ki t ap atire la colère de Dieu, ebyen, l ap anonse w non sèlman la repantans, l ap anonse w la restorasyon avèk espwa. Gen espwa. Wi, ou peche vre, men gen espwa. Wi, ou ale odela, men gen repantans toujou. Tounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. L ap anonse la restorasyon. Aswè a, la restorasyon, mes bien-aimés, se yon bagay ki tou nèf. Tout pwoblèm, tout sa ou t ap fè ki pa t bon, tout vye tach, pandan ke w ap antre nan lòt ane. Retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Dye ap chèche w. Dye ap chèche w. Dieu à la recherche des hommes. Aswè a, Dye ap chèche yon jèn fi, yon jèn gason. Dye ap chèche w. Menm jan nan Jenèz, la Bible dit, Dye fè Adan avèk Èv. Pandan ke Bondye fè yo, Dye ba yo, li di yo nou gen aksè pou n fè sa n vle, men sof arbre de la connaissance du bien et du mal, le jour ke nou manje l, n ap mouri. Ebyen, mesyedam yo, yo pral dezobeyi la parole de Dieu. Pandan ke yo peche, mes bien-aimés, lè Dye ap parèt, paske o debi, te gen yon bòn abitid, ebyen, pandan ke Bondye ap parèt pou l demere nan konvèsasyon avèk mesyedam yo, lè l parèt, li pa jwenn mesye yo, li pa jwenn mesyedam yo. Poutan, sa y al fè? Yo kouri, y al kache pou la prezans de Dye. Ebyen, pandan ke y al kache, Dye ap pale avèk Adan, avèk Èv, pou l di yo, Mesyedam, où es-tu? An nou swiv, an nou swiv. Èske legliz la? Ki kote n fè? Mesyedam yo di, nou pè, n al kache pou prezans ou, paske nou peche. Amèn. Epi menm kote a, Dye ap di yo, vini, où es-tu? Malgre nou peche, nou mèt vini. Amèn. Où es-tu? Malgre nou pa bon, nou mèt vini. M ap restore nou. Alelouya. Où es-tu? Malgre nou peche devan m, malgre nou aji kontrè, m p ap livre nou. Ebyen, il en va de même pou legliz, chan misyonè, chak moun ki la. Ou ale odela, Dye ap chèche w. E ou konn sa k bèl lan? Pandan Bondye ap chèche w, w ap kouri pou prezans li. Pandan Bondye ap rele w, pou l ap di, vini, je t'aime. Elle a du prix à mes yeux. M renmen w, vini. Ebyen w al kache pou la prezans de Dye. Retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Se sa k ap mansyone nan liv Joël. E pwomès k ap fèt tou, le Saint-Esprit de Dieu, Lespri a nan dènye tan, li pral epapiye sou tout chè. Aswè a, mes bien-aimés, menm jan nan Actes des Apôtres, aprè ke apot Pyè ap preche la bòn nouvèl, epi moun yo wè levanjil la ap preche avèk pwisans, yo pral di Pyè, Òm frè, que ferons-nous? Ou la legliz lan, atravè tout sa, tout mirak, tout mèvèy nou wè k ap fèt la, yo pral kesyone sèvitè a, Que ferons-nous? Sa n dwe fè? Amèn! Atravè sa Bondye fè pou ou, alelouya! Atravè sèkèy Bondye kraze o debi ane 2025, atravè Ènmi ke l bloke pou ou, li goumen pou ou, li goumen nan dife pou ou, li kraze konplo pou ou. Ou gen kesyon pou w ap poze. Senyè, que ferons-nous? Kisa nou dwe fè pou sèkèy ke yo kraze, timoun yo al lekòl, yo pa fè aksidan, nou manje nan yon peyi ki pa gen sekirite? Que ferons-nous? Sa nou dwe fè? Alelouya! Ebyen, retounen vin jwenn Bondye. Se la lè mèvèy ap fèt, lè mirak ap fèt. Epi Pyè pral di yo, lòske yo di, Sèvitè, que ferons-nous? Pyè pral di, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Sa nou dwe fè? Ou dwe tounen. Amèn. Vin jwenn Bondye. An bon kreyòl, repantans. Fransè, retounen vin jwenn Bondye. Se sa ke yo di avèk apot Pyè. Sa nou dwe fè? Que ferons-nous? Retounen nan eta ke yo te ye a. Li pa bon. Fason ke yo t ap viv lan, li pa bon. Retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Paske Bondye nan amou l, l ap resevwa w. Nan amou l, nan mizèrikòd li. Ou konn sa sa vle di mizèrikòd, legliz lan? Mizèrikòd, se yon bagay ke w fè. Se yon gras ke w pa merite. Ou la legliz lan, se yon favè imerite. Se yon konpasyon imerite. E tèlman Bondye renmen nou, malgre nou peche, Labib di, elle se renouvelle chaque matin. Malgre n peche, mizèrikòd li renouvle chak maten. Malgre n pa bon, mizèrikòd li renouvle chak maten. Retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Atravè sèkèy ke l kraze, ki kado ke w ap ofri l nan fen ane sa? E sa k fè, nan aplikasyon mesaj nou an, ki trè enpòtan avèk tèm revèy lan, ki di, Être invitateur pour Dieu. Être invitateur pour Dieu. Se la ke nou ap klotire. Men byeneme, chak fen dane, pli patikilyèman gran antreprenè, ou la legliz lan, gen yon bagay ki ap fèt, gen yon obsèvasyon ke yo pote nan makèt, nan biznis yo, nan gran antrepriz yo. Epi souvan, tout sa ki te vann chè, yo desann, gen yon rabè ke yo fè. E pli patikilyèman, nan makèt yo, tout sa ki pa t bon, tout sa ki pwodui ki te gate, sa yo fè, yo pa bezwen yo ankò. Pafwa yo vann yo nan mache. Ou la legliz lan, yo gen yon travay envansyon, envantè ke y ap fè nan fen dane, pli patikilyèman, yo toujou fè sa. Gen yon travay envantè ke y ap fè. Ebyen, sa ke ki apwopriye sou le plan espirityèl, ou dwe yon envantè pou Dye. Sa sa vle di, yon envantè? Se yon moun k ap reflechi, se yon moun k ap obsève tout sa ke l t ap antrepran, ebyen, nan tout sa ke l t ap antrepran, gon jijman ke l pote. E jijman l pote a, li pral antame de bagay, de desizyon ke l pral pran ki nouvo. Ou la legliz lan? Tout sa, li pote yon jijman de fason antrepriz la t ap mache, de fason ke l t ap fonksyone, epi pou l reflechi, pou l pote de bagay nouvo. Aswè a, ou dwe fè yon travay denvantè. Pote yon obsèvasyon, egzamine ki kòman ou t ap sèvi Bondye. E sa k fè Labib di, Examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. E ankò li pral di, Examinez toutes choses, retenez ce qui est bon. Nan yon ane, konbyen fwa ou ale odela? Konbyen fwa ou peche? Men pandan ke w ap antre nan lòt ane, fè yon travay denvantè pou wè fason ou t ap sèvi Bondye a pa bon. Se pa yon mesaj pou tande, li pa bon. Pou gras Bondye fè w, jiskaprezan, ou pa vle pran yon desizyon. Ou toujou ret menm jan depi o debi ane a, ou toujou ret menm jan. Aswè a, fè yon travay denvantè. Konsyan ou t ap mal fonksyone, konsyan ou dewoute, alelouya, konsyan reyèlman ou pèdi premye amou an, gon fason ke ou te ye, gon lè ou te konn priye, gon lè lè l fè ou te konn vin legliz, ebyen sa pa fèt ankò. Aswè a, fè yon travay dobsèvasyon, egzamine tèt ou pou wè w ale odela. Retounen vin jwenn Bondye ak tout kè w, l ap resevwa w. Menm jan avèk anfan pwodig. Wi, li te gaspiye tout byen ke papa l te ba l. Tout sa l te genyen, li gaspiye yo. Li wont, li di, èske papa m ap resevwa m ankò? Epi lòske l ap tounen, papa wè l sou wout la, li kouri, li vin jwenn li, li fè fèt pou li. Il en va de même aswè a. Mes bien-aimés, retounen vin jwenn Bondye. Fè yon ti reflechi. Fè yon ti reflechi. Konbyen fwa ou ale sou kabann lopital? Konbyen fwa ou moute moto, ou travèse lari? Ebyen gon kado ke ou dwe ofri avèk Dye. Menm si w t ale odela, menm si w te peche, menm si w pa t bon, Joel ap anonse restorasyon avèk espwa. Gen espwa toujou. Legliz la, gen espwa toujou. Menm lè tout bagay ale, menm lè tout bagay pèdi, tout sa ke w te genyen, nan kontèks ke nou li tèks lan, tout byen ke w te genyen, tout kay ke w te genyen, tout bèl bagay ke w te genyen, yo ale. Gen espwa nan Jezi, men li nesesè nan yon bèl tèm, retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Li prè pou l resevwa w. Ou gen enpòtans nan zye l. Elle a du prix aux yeux de l'Éternel. Je t'aime, je donne des hommes à ta place. Ou la legliz lan? Dieu donne des hommes à ta place. Èske ou konprann pawòl sa? Dieu donne des hommes à ta place. Ou konn sa sa vle di? Gen de moun ki t ap kreye de mwayen pou yo fin avè w, pou yo te elimine w. Gen moun, gen vwazinaj, bi l se pou mouri. Sa l te swete, se ou pa t wè ane sa. Sa l te swete, se echèk. Sa l te swete, se pou lavi w pase mal. Sa l te swete, li tann poud pou l fin avè w. Ebyen, lè Bondye wè sa, Bondye fè yon kanpe pou ou, Bondye pale pou ou, Bondye aji pou ou. E pafwa, Dye menm frape ènmi ki vle detwi w la. Se sa sa vle di, Dieu donne des hommes à ta place. Moun ki t ap chèche pou elimine w, Dye fin avèk yo. Moun ki t ap chèche pou touye w, Dye fini ansanm avèk yo. Dieu donne des hommes à ta place. Aswè a, se sa ke Joël ap anonse. L ap anonse le jugement de Dieu. E an menm tan, l ap anonse restorasyon avèk espwa. Pandan ke w ap tande yon dènye mesaj nan ane 2025, dènye dimanch, kisa ou deside ofri avèk Dye? M ta renmen w gade moun ki bò kote w la pou di sa. Kisa ou deside ofri avèk Dye? An nou fè sa, an nou fè sa. Avèk vivasite, kisa ou deside ofri avèk Dye? Pli fò, kisa ou deside ofri avèk Dye? Yes, pou sèkèy ke Bondye kraze, pou konplo ke Bondye kraze, David te di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Men byeneme, menm si w peche, gen gras toujou. Gen yon otè ki di, gen anpil gras nan ou, pi gran pase peche nou. Gras ou se yon bagay dou, yon bagay ki emab. Kite li travay nan nou, kite li demere nan nou. Aswè a, menm si tout bagay ale, menm si tout bagay fini, menm si lemond prale, menm si soufrans, menm si doulè, men gen gras toujou. Alelouya! Menm si tout bagay fini, men gen gras toujou. Menm si fanmi fin avè w, zanmi, mari, tout fin avè w, ebyen gen gras toujou nan Jezi. Li nesesè pou konnen si w retounen, l ap restore w. Si w retounen, l ap beni w. Si w retounen, tout sa w te pèdi, tout sa ènmi an te pran, tout sa mond lan te pran, w ap rekipere yo ankò. Louya! Gen gras toujou. Oh, chan misyonè, gen gras toujou. Jèn fi, pa bay vag, pa di m peche twòp. Fè fas avèk lespri de kilpabilite. M peche twòp. Mizisyen, m fè bagay ki pa bon twòp. M ap bay vag. Non! Gen gras toujou. Men, retounen vin jwenn Bondye, la restorasyon avèk espwa. Kontèks lan, nan kontèks nou t ap fè a, le peuple d'Israël, y ap demere nan dezobeyisans. Ebyen, pandan ke y ap demere nan dezobeyisans, Dye pral itilize yon sèvitè, yon pwofèt ki rele Joël, pou l di yo, Mon pèp, menm si n peche, menm si n pa bon, menm si n ale odela, men retounen ak tout kè nou, san rezèv. Apot Pòl di, Que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Legliz lan, retounen vin jwenn Bondye. Dye ap chèche yo, Dye ap chèche yo nan lè de priyè yo, lè sèvis yo, l ap chèche yo. Dye ap chèche yo pou sa l fè pou ou, vin jwenn li. David t ale. David peche vè Batcheba. Oh, lè David konsyan de eta l, lè David konsyan de peche l, li retounen. Dye di, Waw, menm si David peche, m jwenn yon sèvitè ak tout kè l. M renmen l anpil. Aswè a, Dye pa kondane moun k ap demere dan le peche. M ta renmen ou konprann sa m ap di w lan. Dye pa kondane moun k ap demere dan le peche. Dye pa kondane, men lanmou l demere. Se sa k fè, lòske fanm adiltè a, lè mesye yo pran wòch pou yo lapide l, yo di, Senyè, fanm sa a, nou kenbe l an flagran deli. Epi, do a bese atè a pou l di yo, Moun ki pa peche a, voye premye wòch la. Se pa bonbon paske se entèl. Se pa paske ou pa peche, non. Se pa paske m priye plis. Se pa paske m konn preche plis, non. Tout n'est que grâce. Ou la legliz lan, si w la nan levanjil, tout n'est que grâce. Oh, si w ap priye toujou, si w ap sèvi Bondye toujou, se pa t peche w pa t peche pandan ane a, men tout n'est que grâce. Aswè a, legliz Chan Misyonè, retounen vin jwenn Bondye ak tout kè ou. Ou menm ki t ale odela, ou menm ki te peche, vin jwenn Bondye, paske l ap anonse restorasyon avèk espwa. Gen espwa nan Jezi. Menm si pwoblèm, menm si soufrans, ebyen, fidelite Bondye ap toujou demere pou ou. Menm si tout bagay ale, menm si yon moman pwòp mari w, n ap tèmine la, fin avè w, madanm fin avè w, moun ki di a lè m rive tèl kote, m ap akonpanye w nan tout sa ke w gen bezwen, yo bliye w. Aswè a, fidelite Bondye p ap janm chanje. Menm si tout bagay chanje, menm si lòm chanje, nan yon moman, a lenstan, lòm chanje, menm pwòp lidè konn chanje, fidelite Bondye p ap janm chanje, l ap demere chak maten. Ou konn sa sa vle di, fidelite? Pou tèmine, pou konkli avèk mesaj lan, sa Dye te di w lan, l ap fè l. Pawòl ke l di w lan, revelasyon ke l te ba w la, mesaj ke w te tande a, pawòl, pwomès ke l te fè w la, l ap egzekite. Ou la legliz lan, se sa sa vle di fidelite. Pawòl li te di w lan, ti mo l te gen avè w la, revelasyon ke w te fè a, nan priyè w, gon bagay, gon vizyon ke w te resevwa, ebyen, l ap fèt. Menm si ane a fini, menm si ane a pase, sa l te di w la, l ap fèt. Legliz Chan Misyonè, aswè a, menm si tout bagay pran fen, fidelite Bondye ap toujou demere. Se sa k fè l di, O Etènèl, nan Lamantasyon, que ta fidélité est grande. Car les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Ô Éternel, étonnement, que ta fidélité est grande. Si w wè ane sa, w ap antre nan lòt ane 2020, ane 2026, se paske fidelite Bondye p ap janm chanje. M ta renmen sa se aplikasyon mesaj mwen an. Menm si tout bagay chanje, menm si tout bagay pran fen, fidelite Bondye p ap janm chanje. Legliz ann ale. Menm si tout bagay fini, menm si pwoblèm, soufrans vini, menm si sikonstans yo chanje, fidelite Bondye, menm si pastè, tout moun chanje, mari, madanm, vwazen, dyaspora chanje, fidelite Bondye p ap janm chanje. Chan misyonè, atravè yon bèl tèm, retounen vin jwenn Bondye ak tout kè w. L ap anonse la restorasyon avèk espwa. Gen espwa toujou. Retounen vin jwenn Bondye. E nan kontèks ke nou li an, tout sa ke ou te pèdi, tout sa, tout pwogrè ki pa t fèt, lòske ou retounen, ebyen, Bondye ap fè gras, Bondye ap beni ou. E san oubliye, jan nou t ap di l nan mesaj lan, elle a du prix aux yeux de l'Éternel. Menm si sosyete a pa ba w enpòtans, fanmi w pa ba w valè, elle a du prix aux yeux de l'Éternel. C'est pour cela, Dieu donne des hommes à ta place. Dye bay moun nan plas ou. Ou ta dwe mouri. Ou ta dwe ale. Alelouya. Sèkèy ta dwe antre. Alelouya. Ebyen, Dieu donne des hommes à ta place. Se pa sa entèl, se pa vwazen entèl ki ta dwe mouri, paske l te gen plan pou mouri avan, men lefèt ke Dieu fidèle, Dieu donne des hommes à ta place. Se pa ministè, chan misyonè ki ta dwe sibsiste, men Dieu donne des hommes à ta place. Pi gwo kado ke n ap ofri avèk Dye, ofri lavi w, vin jwenn li, paske li renmen w, li pral lwen avè w, gen yon bagay ke l te di w, l ap respekte l. Menm jan ke nou t ap wè l, retounen vin jwenn Bondye. E nou t ap wè twa gran eleman ki mansyone, Joël pral pale, l ap anonse pèp la le jugement de Dieu, l ap anonse, c'est ce qu'on appelle la repentance, e l ap anonse restorasyon avèk espwa. Gen espwa. Menm si an Ayiti, pa gen travay, chomaj, soufrans, mizè, kalamite, men nan Jezi, gen espwa. Nan Jezi, gen lavi. Nan Jezi, gen lapè. Nan Jezi, gen jwa. Nan Jezi, pa gen pèt. Louya! Nan Jezi, gen bonè. Menm si Ayiti, pwoblèm, soufrans, kalamite, enstabilite politik, men nan Jezi, nan Jezi, gen espwa. Nan Jezi, gen lapè. Vin jwenn Bondye. Li pral lwen avè w. Vin jwenn Bondye. Gen yon bagay ke l vle di w. Vin jwenn Bondye. Paske il est écrit, je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel. Projets de paix, non de malheur. Aswè a, jan misyonè, vin jwenn Bondye, paske Bondye pral lwen. Li pral lwen avè w. Kenbe fèm, pa dekouraje. Menm jan n t ap di l, fè yon travay denvantè. Menm jan gwo antreprenè yo, tout sa k pa t bon nan antrepriz yo, yo retire yo. Tout sa k te twòp, ki pwodui ki pa t bon ankò, ebyen yo retire yo. Ebyen, il en va de même. Tout sa ki nan lavi w ki te prezante kòm fe etranje, retire yo. Jèn fi, konpòteman ke w te gen an pa bon. Depi o debi ane 2025, fason w t ap viv lan pa bon. Ou menm, fason w te ye a pa bon. Fè yon travay devan tè pou vin tou nèf, pou vin yon lòt moun, pou di, atravè sèkèy Dye kraze pou mwen, m vle sèvi l avèk tout kè m, que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Lòske l vini, lòske n fè yon travay envantè, lè n vin jwenn li, lè n vin gen yon amitye avè l, li va ale nan syèl avèk nou, kote p ap gen lanmò, p ap gen soufrans, p ap gen kalamite, p ap gen grangou, p ap gen maladi. Tout dlo nan zye nou va fini, paske nou te retounen vin jwenn Bondye. Que Dieu vous bénisse abondamment. Amen. Amen. M ta renmen w koube fwon w aswè a pou w fè yon ti refleksyon nan lavi w. Fè yon ti koube fwon w, fèmen zye w, fè yon ti repase aswè a. Se vre, pandan sèvitè ap soulinye twa gran pwen, twa gran eleman sou liv Jowèl la. Premye a, li anonse gwo katastwòf, paske l pale de jour de l'Éternel ou jijman Bondye, men li kòmanse ap bay espwa, ou di mwens kòmanse ap soulaje enpe, paske li pale de la repantans. Epi li pral fini avèk kè kontan sa a, lajwa ke li bay, paske l montre pral gen restorasyon avèk espwa. Aswè a nou bezwen fè repase sa nan lavi nou. Sèvitè a pran sa nou ape swiv de gran antreprenè yo, de gran biznisman yo. Men m vle ale bokou pli pwofon oubyen pli presi nan lavi nou. E bò lakay mwen lontan, chak lè rive nan fen ane, se lè sa ou wè moun yo pran vesèl yo, veso yo, gode yo, ke yo genyen nan tchana, nan panntyè, nan gadmanje depi lontan, yo resi ap lave yo, retire pousyè ane a. Ane a pral chanje. E se sa m ta renmen w fè. Pandan w ap fè envantè lavi w, gen bagay ki dwe chanje. Gen jan w te konn pale, ou pa ka pale konsa ankò. Gen jan w te konn aji, ou pa ka aji konsa ankò. E se sa egzakteman mesaj la t ap di. Donk, se yon chanjman. E lè w retounen vin jwenn Bondye, se pa pou pèt ou, se pa pou defisi w, men se pou bonè w. Lè w retounen vin jwenn Bondye, e sèvitè.